Adams with Jerry. Wow. Pandan m nan èpòt la, pandan m anlè a m prale, èske syèl la pa t gentan konn pwoblèm mwen an? El cielo no sabía que tenía problema. Èske syèl la pa t gentan konn pwoblèm mwen an? El cielo no sabía que yo tenía problema. Se menm Jezi sa ki di m, Es el mismo Jesucristo que pa bay tèt mwen pwoblèm no me turbe pou sa m bezwen pou m manje, por lo que necesito, pou sa m bezwen pou m bwè. por lo que necesito para beber. Ou gen yon papa nan syèl la Tengo un padre en el cielo. ki konnen w bezwen tout bagay sa yo. Sabe que yo necesito todo esto. Avan menm ke pwoblèm nan vini, Antes mismo que el problema viene, syèl la gentan reyini sou li deja. El cielo se reúne Oh my God. encima de Avan menm ke m tonbe anndan pwoblèm nan, Antes que yo caiga en el problema, syèl la gentan ouvè wout pou m pase ladan. El cielo sabe que yo E sa ke m vle di avèk yon grenn moun la, Por eso yo dije, ay, anndan pwoblèm ke w ye a, w p ap fini ladan. Dentro del problema que tú estás, Anndan pwoblèm ou ye a, w p ap fini ladan. El problema que tú estás, tú no vas a terminar. E si w wè ta gon pwen k pase anndan pwoblèm nan, Si tú ves que tú tienes tiempo adentro del problema, si w ta wè gon pwen k vini anndan pwoblèm nan, si tú ves que hay un punto que viene en el problema, pou w ta di sa fini, para tú decir, ay, ya eso terminó. Men syèl la ka chwazi pwoblèm sa El cielo elige ese problema pou fè glwa l manifeste. para hacer su gloria manifiesta. Se pa tout pwoblèm ki vin nan vi w No todo el problema que llega a tu pou w di se dyab ki voye l nan vi w. Tú decís, es el enemigo. Men gen pwoblèm ki vin nan vi w, Hay problemas que llegan. se syèl la ki reyini pou pwoblèm nan rive w menm. El cielo que reúne Oh my God. el problema. Se syèl la ki reyini pou pwoblèm nan rive w menm. El cielo reúne para que Se syèl la ki reyini pou w tonbe nan pwoblèm nan. Ah, el cielo reúne. Lè w fin tonbe nan pwoblèm sa, Cuando tú entras en ese syèl la gon fason l mete w deyò. El cielo sabe una manera. Syèl la gon fason l mete w deyò. El cielo tiene una manera. Leve men w di, vive le sang de Jésus. Gade, leve men w di, tonbe dyab. Vive le sang de Jésus. Amen. Merci Seigneur. Mikwofòn mwen fèb, fèb. Ba l ti volim pou mwen, ba l volim, ba l volim. Mikwofòn li ba. Merci. Ba l volim, mikwofòn li ba. Èske w alèz? Gloria a Jesús. Yes. Gon fason syèl la ap mete w deyò nan pwoblèm nan. Hay una manera el cielo te va a sacar del problema. Yes. Mesye dam yo oubyen medam yo voye kot Jezi. Las hermanas mandan de Jesús. Paske yo kwè nan Jezi. Porque ellos creen en Jesús. Paske yo kwè nan Jezi. Porque ellos creen en Jesús. Youn nan grenn bagay ke Jezi di. Hay uno de las palabras que Jesucristo dijo. Maladi Laza p ap ka touye l. La enfermedad de Lázaro no lo podía. Gade yon langaj, gade yon langaj. Maladi sa p ap ka touye l. La enfermedad que tiene Lázaro no la puede Èske se sa? Maladi Laza p ap kisa? Puede matar. Maladi Laza p ap ka fè kisa? La enfermedad de Lázaro. Sa w ladan p ap kapab detwi w. Eso no te puede destruir. Sa w ladan p ap kapab detwi w. Lo que tú estás no te puede destruir. Sa w ladan p ap kapab fini avè w. Lo que tú estás no te puede destruir. Sa w ladan p ap kapab fini avè w. En lo que tú estás no puede Sa w ladan p ap kapab fini avè w. En lo que tú estás no puede terminar contigo. Jezi di. Jesucristo dijo. Se glwa Bondye ki pral manifeste nan. Es la gloria de Jesucristo, del Padre, de Yahweh, Ki pral manifeste nan maladi sa. Que va manifestar, que va manifestar, que va manifestar. Nan maladi sa. En esta enfermedad. Se glwa Bondye ki pral manifeste nan maladi sa. Es la gloria de Dios que va a manifestar. Maladi Laza se pou glwa Bondye ke li ye. Oh my God. La enfermedad de Lázaro es la gloria de Dios. Maladi Bondye, maladi Laza se pou glwa Bondye ke li ye. La enfermedad de Lázaro es para la gloria de Dios. Doulè m nan se pou glwa Bondye ke li ye. Mi dolor es para la gloria de Dios. Soufrans mwen yo se pou glwa Bondye ke yo ye. Oh, alelouya. Tristès mwen yo se pou glwa Bondye ke yo ye. Oh, yeah. Tristeza es para honrar Oh, alelouya. Tristès mwen yo se pou glwa Bondye ke yo ye. Oh, yeah. Tristeza es para la Dlo nan zye m yo se pou glwa Bondye ke yo ye. Mi lágrima es para la gloria de Se sa ke m ye an, alelouya, se sa ke m ye an pral fè yo wè grandè Bondye. Lo que estoy que va a ver la gloria de Dios en mí. En el problema que tú estás, que va a ver la gloria de Dios. Como Dios es grande, como Dios es maravilloso. Eso va a ser ver cómo Dios puede transformar. Eso va a saber cómo Dios puede liberar a todo aquello que está en cautiverio, aquello que el enemigo lo tiene preso. A veces tú estás aquí, tú estás preso. Tú estás aquí, tú estás encadenado. Tú estás aquí, tú no tienes libertad. Hay muchos que están caminando y que están atados. Aleluya. Te adoran. pral pase 2 jou ankò avan menm ke l deplase. Jesús iba a pasar dos días antes de salir del pueblo. Lè l fin tande Laza malad. Cuando él escucha que Lázaro estaba enfermo. Li te ka leve menm moman pou l al kot Laza. Él podía levantar en el mismo momento para ir donde Oubyen l te kapab pase yon lòd pou Laza geri kote l ye a. Solamente él podía dar una orden. Paske l fè l deja ak sèvitè Jeo li ye a. Donde estaba. Porque él ha hecho con el siervo Jeo Jeo. Yes, li fè l deja avèk sèvitè Jeo li ye a, santenye a. Él lo hizo con el siervo solteriero. Sèvitè santenye a malad. El siervo solteriero estaba enfermo. Pandan ke santenye an voye kot Jezi. Mientras el siervo manda ande Jesús. Jezi mande pou l al lakay santenye a. Jesús pidió para ir a su casa el santero. Santenye a di non. El santero dice no. Di yon pawòl sèlman. Declara una palabra. Epi sèvitè m nan va geri. Y mi siervo se va a sanar. A lenstan menm ke Jezi gade sèvitè nan. Al mismo tiempo Jesucristo Li di ke m pa janm jwenn fwa sa an Izrayèl. Él dijo, yo nunca encuentré. A lenstan menm sèvitè santenye a geri. Al mismo tiempo, el siervo santero se sanó. Sa vle di ke Jezi te gen dwa pase yon lòd epi Laza geri kote li ye a. Eso me hace entender, Jesucristo podía dar una orden y el siervo se va a sanar. Gen bagay ou ladan, Bondye kite w ladan toujou, se paske l konnen glwa l pral manifeste ladan pi devan. Hay algo que tú estás. Èske moun avè m la? Èske moun avè m la? Èske moun avè m la? Para que su gloria se manifieste. Se paske Bondye konnen ke glwa l pral manifeste nan sa w ye a pi devan. Es porque Dios sabe su gloria va a manifestar en lo que tú estás. Jezi pran 2 jou avan menm ke li ale kote Laza. Jesús coge dos días antes de ir donde Lázaro. E pandan ke Jezi avan l deplase, Y mientras Jesús iba a desplazar, li di disip yo konsa: Él dijo a los discípulos: M pral leve Laza. Voy a levantar a Lázaro. M pral leve Laza. Voy a levantar a Lázaro. Laza ap dòmi, m pral leve Laza. Lázaro está durmiendo, la voy a. Mesye yo pa konprann langaj Jezi. Los discípulos no comprenden. Yo di Jezi konsa: Ellos dije, Jesús, Si Laza ap dòmi, si Lázaro está durmiendo, l ap geri. Él se va a sanar. Si Laza ap dòmi, Si Lázaro está durmiendo, l ap geri. Se va a sanar, él va. Si Laza ap dòmi, Si Lázaro está durmiendo, l ap geri. Él se va a sanar. Si Laza, èske nou tande byen? Si Laza ap dòmi, Si Lázaro está durmiendo, l ap geri. Él va a sanar. Oh my God. An m fè w santi sa m wè a anndan sa. Silencio que llega a tu Se pou glwa Bondye kapab manifeste. Es para la gloria de Dios puede manifestar. Se bagay ke Bondye pral fè, pèsonn moun p ap janm ka konprann li. Es algo que Dios va a hacer que nadie va a poder entender. A lenstan menm ke Laza ap dòmi. Al instante que Lázaro está durmiendo. Tout moun ki tande Laza ap dòmi. Hay personas que escuchan que Lázaro estaba durmiendo. San pou otan ke pou syèl la Laza ap dòmi, men gen pou moun kote li ye a, se mouri l mouri. Por el cielo, Lázaro estaba durmiendo, pero por la persona que estaba alrededor, Lázaro estaba muerto. Gen twa gwoup de pèsòn, Hay tres grupos de personas. Disip yo avèk Jezi. Discípulo estaba con Cristo. Avèk gwoup ki avèk Mari a. Y el grupo que estaba con María. Ann pran twa granmoun sa yo pou nou wè kiyès, nan ki entèval ke m vle ye. Déjame coger ese tres grupo, tres ancianos. Jezi. Pou gwoup moun yo, Laza mouri. Por el grupo de personas, Lázaro estaba. Kote Laza ye a, Laza mouri. Donde Lázaro estaba, Lázaro estaba muerto. Jezi gentan wè sa k ap pase laba a. Jesús vio lo que estaba pasando allá. Pou gwoup moun yo, Laza mouri. Por el grupo, Lázaro estaba muerto. Pou Jezi, Laza ap dòmi. Para Cristo, Lázaro estaba durmiendo. Pou disip yo, Laza malad. Por los discípulos, Lázaro Oh my God. estaba enfermo. A lenstan menm ke Jezi wè Laza mouri lòt bò a. Al mismo tiempo, Jesucristo ve a Lázaro. Pou li menm, se dòmi Laza ap dòmi. Por él, Lázaro estaba durmiendo. Li al leve disip yo nan yon wotè. Él la levantó los discípulos en una. Paske l panse disip yo t ap konprann langaj li. Porque él sabía que los discípulos iban a comprender el lenguaje. Gen bagay Bondye ap di w. Hay cosas que Dios te iba a decir. Menm ke pwòch ou gen dwa p ap janm konprann li. Hay personas que están cerca de ti que no te pueden entender. Menm ke w ta gen yon wotè nan li menm, ou p ap janm konprann li. Aunque sea hay alguien en alto, Todavía no va a entender. Disip yo di Jezi konsa. Los discípulos dijo a Jesús. Si toutfwa ke Laza ap dòmi. Si todavía Lázaro está durmiendo. L ap geri. Él se va a sanar. L ap geri. Él se va a sanar. Jezi reponn lapawòl. Jesús respondió. Paske l wè disip yo nan yon ba nivo. Porque Jesucristo ve los discípulos ta baja. Yo pa konn sa Jezi di, yo pa konprann langaj la. Ellos no entendían el lenguaje de Jesucristo. Li oblije di yo Laza mouri. Él tenía obligación de decirle, ya Lázaro está muerto. Gen moun ki wè lavi w fini nan sa w ye a. Hay personas en medio de tu dolor ve que ya tu vida está terminada. Men lè syèl la reyini, li wè lavi kontinye pou ou. Pero el cielo se reúne y ve que la gloria de Dios, tú estás. Oh. Pou disip yo kapab aksepte a Jezi, yo konprann langaj Jezi. Para los discípulos acepta a Cristo, entender el lenguaje de Cristo. Fòk Jezi di Laza mouri. Jesús tuvo que decirle que Lázaro estaba muerto. Sa k pral fèt nan vi w lan pou l kapab fèt. Lo que vas a hacer en tu vida pa eso puede hacer. Fòk sa ki mal, ki pral mete dlo nan je w lan, fòk li parèt nan vi w. Lo que va a poner lágrima en tus ojos debe de aparecer en tu vida. Fòk tout moun ap gade w pou yo ranje dwèt sou ou. Todo el mundo tiene que verte para apuntarte con los. Paske si Bondye pase pou l fè sa l pral fè a dirèk dirèk. Si Dios pasa para hacer lo que él va a hacer directamente. Gen moun ki gen dwa panse se nan dyab ou ye. Hay personas que va a pensar Oh my God. que tú estás en Satanás. Gen moun ki gen dwa panse se vye aksyon ke w fè pou sa. Hay personas que va a entender que tú haces acción mal para tener eso. Men fòk Seyè sèvi ak sa ki mal devan je tout lòt yo. Pero Dios tiene que actuar con lo que es malo delante. Pou l al fè sa ki nesesè pou vi w kapab kanpe chante. Para hacer lo que es necesario para que tu vida transforma como Él quiere. A lenstan menm ke. Al mismo tiempo que Disip yo tande Laza mouri. Los discípulos escuchan que Lázaro estaba muerto. Yo vin konprann kounye a. Ellos comprenden lo que dijo él. Gen bagay k ap fèt nan lavi w. Hay cosas que va a hacer en tu vida. Menm moun ki bò kote w p ap janm konprann li. Hay personas que está a tu lado no va a comprender. Menm moun k ap dòmi nan menm kabann avè w p ap janm konprann li. Hay personas que está durmiendo en misma cama que tú. Menm moun k ap lonje men ba w p ap janm konprann li. Hay personas que está extendiendo la mano. Menm moun k ap bwè manje bwè avè w p ap janm konprann li. Hay personas que está comiendo, bebiendo contigo. Gen bagay Bondye ap fè nan lavi w. Hay cosas que Dios va a hacer en tu vida. Lè mal lan parèt, li ka mete tristès nan ou menm. Cuando el malo aparece, va a poner tristeza en Li ka met dlo nan zye w. Puede poner lágrima en tu ojo. Li ka met yon gran doulè nan ou menm. Puede poner dolor en tu estómago. Men tristès lan, Pero la tristeza, tristès lan, la tristeza, li se mato. Es un martillo ke Dye pral itilize que Dios utiliza pou l kraze tèt ènmi an. Pa romper la cabeza de Pandan ke gen moun k ap vin konsole w, Mientras hay personas que vienen para darle consuelo. Men syèl lan se rejwi l ap rejwi. Pero el cielo está gozando. Pandan ke w ap kriye, Mientras tú estás llorando, men syèl lan se kontan l kontan. El cielo está contento. Pandan ke w ap rele, Mientras tú estás llorando, men syèl lan se kontan l kontan. El cielo está contento. Pandan ke w ap bay tèt ou pwoblèm, Mientras tú estás aturbado, men syèl lan se kontan l kontan. El cielo está contento. Pandan ke w ap rele anmwe, Mientras tú estás gritando auxilio, men syèl lan se fèt l ap fè. El cielo está haciendo fiesta. My God. Shama. Anda, papá. Non sèlman Jezi pase 2 jou. Mientras Jesús pasa 2 días. Avan ke li al kot Laza. Antes de ir donde Lázaro. Lè yo vin di l sa. Cuando fueron. E pandan l prale sou wout, tèlman l nan yon entèval ki long. Mientras él va Ki a distans de li menm ak Laza. Que está muy largo. Tèlman l nan distans de li menm ak Laza. Mientras está en un intervalo larga distancia entre él y Lázaro. Li oblije pran 2 jou nan wout ankò. Él tenía obligación de coger 2 días en el camino. Sa fè 4 jou. Hace 4 días. Sa vle di ke Laza gentan antere. Eso significa Lázaro ya está enterrado. Tè a gentan pa rekonèt Laza ankò. Ya la tierra no conoce a Lázaro. Tè a pa rekonèt Laza ankò. La tierra no conoce a Lázaro. Laza nan tonbo. Lázaro está en la tumba. Tout asistans fanmi an. Toda la asistencia de la familia. Yo oblije debake nan kay la. Tenía obligación de ir a su casa. Al pote konsolasyon yo ale. A llevar consuelo a la familia de Lázaro. Al pote kòdoleyans yo ale. A dejar el condolencia. Mwen vle di w sa paske syèl la di m sa, di m di w sa kounye a. Yo quiero decirte eso porque el cielo me ha dicho para decirte eso. Gen pwoblèm ou ladan. Hay problema que tú estás. Gen moun k ap vin konsole w ladan. Hay personas que va a venir a darle consuelo. Yo pa ka fè anyen pou ou ladan. No puede hacer nada por ti en eso. M ap di l ankò paske gon moun la ki pou pawòl sa. Yo voy a decir eso de nuevo. Oh my God. Porque hay alguien en esa Gen pwoblèm ou ladan. Hay problema que tú estás. Gen sitiyasyon ke ou ladan. Hay situación que tú estás. Gen moun k ap vin konsole w ladan. Hay personas que vienen a darle consuelo. Se sèl sa l ka fè, l p ap ka fè anyen ankò. Solamente eso que puede hacer, no puede hacer más nada. Li ka vin di w siye dlo nan zye w. Te puede venir a decir, Li ka vin di w pran kouraj. Puede decir, toma su fuerza. Men anyen ankò l pa ka fè. Nada más puede hacer. Sa pou met jwa anndan kè w lan, l pa ka fè l. Lo que puede poner alegría en tu corazón no la puede hacer. Retire tristès anndan w pou mete lajwa, l pa kapab fè l. Quita la tristeza adentro para poner alegría. Men yon sèl sila ka retire tristès la pou mete jwa. Una persona que lo puede hacer. Li rele Jezi de Nazarèt. Se llama Jesucristo de Nazaret. Lè Jezi parèt yon kote. Cuando Jesucristo llega a un lugar. Kote te gen tristès, li transfòme l. Donde que hay tristeza, Oh my God. se transforma en Li mete jwa ladan. Y pone alegría ahí. Nan vil Nayim. En la Nan vil Nayim. En la ciudad de Naín. Nan vil Nayim. En la ciudad de Naín. Prèske se menm bagay la k pase. Casi la misma cosa que sucedió. Tout moun yo vin pran vèv lan. Todo el mundo viene a buscar la viuda. Avèk mò a pou yo al antere l. Con el muerto para ir a enterrarlo. Y ap kriye. Estaba llorando. Y ap konsole vèv lan. Estaba consolando. Yo pa ka fè anyen ankò. No puede hacer más nada. Espwa, dezespwa etabli. La desesperación ya estaba estable. Dezespwa rete. La desesperación se queda. M vle di w sa pandan syèl la mande m pou m di w sa ankò. Yo puedo decirte eso mientras el cielo me dice para decirte eso de nuevo. Pa janm konte sou moun. No cuenta con nadie. Pa janm konte sou moun. No cuenta con nadie. Men konte sou Bondye. Cuenta con Dios. Men konte sou Bondye. Cuenta con Dios. Konte sou Bondye. Cuenta con Dios. Pa janm di entèl ap vin fè pou mwen. No diga que la persona va a hacer por ti. Pa janm di entèl ap vin fè pou mwen. No cuenta que alguien va a hacer por ti. Men rakonte sa syèl la pral fè pou ou. Cuenta con lo que el cielo va a hacer por ti. Sa syèl la pral fè pou ou an. Lo que si el cielo va a hacer por ti. L ap la pou tout tan. Eso va la eternamente. Men sa ke moun nan vin fè an. Lo que la persona va a hacer por ti. Li p ap vin, li p ap kapab satisfè w nan tout entegralite. No puede satisfacerte en toda integralidad. Li p ap janm kapab satisfè w. No puede satisfacerte. Nan tout entegralite. Todo integralidad. Jezi pase 2 jou ankò. Jesús pasa dos días de nuevo. Avan ke li rive kot Laza. Antes que él llegue a donde está Lázaro. Ay, santo. La tierra da acta de función a Lázaro. La tierra ya le da la acta de defunción. No conoce a Lázaro. Pero Cristo lo iba a devolver la acta de defunción de nuevo. Laza fini. Lázaro terminó. Fanmi l pèdi espwa. Su familia pierde las esperanzas. Men gon grenn bagay ki enpòtan. Hay algo que es muy importante. Pandan fanmi an pèdi espwa. Mientras la familia pierde la esperanza. Men yo gen konfyans yon kote. Ellos tenían su confianza en Cristo. Tande sa Mat pral di Jezi. Escucha lo que dice María a Jesús. Lè l rive rankontre Jezi pandan Jezi sou wout. Cuando María encuentra con Jesús mientras Jesús estaba en el camino. Li di, Mèt. Él dijo, Maestro. Mèt. Maestro. Mwen kwè. Yo creo. Jis kounye a. Yo creo todavía. Oh my God, jouk kounye a. Yo creo todavía. Mais maintenant, mais maintenant même, je sais que tout ce que tu demanderas, Yo sé que todavía todo lo que yo pido, Dieu te l'accordera. Tú me puedes hacerlo. Mwen kwè jouk kounye a. Yo creo hasta ahora. Kèlkeswa sa w mande Bondye. Cualquier cosa que yo pedí a Dios, L ap fè l pou ou. Dios lo va a hacer por ti. Oh my God. Konbyen paran ki gen konfyans sa? Oh my God. Laza nan tonbo, Laza fini depi 4 jou. Pa gen espwa ankò. Lázaro estaba en la tumba, terminó después de cuatro días. Men gen yon fanm de Dye, yon fanm de konfyans nan fanmi an. Hay una mujer de fe, una mujer de Dios, una mujer de esperanza en la familia. Wow. Li pral mete espwa anndan dezespwa. Que va a poner esperanza en medio de desesperanza. Se lè l santi ke l kontre avèk onksyon an. Es cuando sentí que encuentra con la unción. Se lè ke l santi li kontre ansanm avèk pwisans lan. Es cuando sentí que encuentra con el poder. Gen yon bagay ke w ladan. Hay algo que tú estás. Ou santi w pa gen fòs pou priye. Tú sientes que tú no tienes fuerza para orar. Ou santi w pa ka priye. Tú sientes que tú no puedes orar. Men kantite pèsistans w ap fè. Pero tanto tú persistes. existe. Se tan ke w ap apwoche pi pre twòn nan. Es tanto tú vas a acercar al trono de Dios. Men lè w rive anfas twòn nan, Cuando tú llegas al frente del trono, ou santi w gen fòs pou leve kanpe. Tú sientes que tú tienes la fuerza para levantar. Epi pou souke kò w sou pwoblèm nan. Para sacudir encima del problema. Pwoblèm nan se wè w wè li. El problema solamente tú la ves. Se zye lòt yo ki wè nou nan pwoblèm nan. Es el ojo de otro que ve que tú estás en el problema. Men san pou otan ke anndan w di w gentan kite pwoblèm sa. Pero adentro de mí me dijo que tú dejas este problema. Paske Mat di Jezi. Porque María dijo a Jesús. Jouk kounye a. Es hasta ahora. Kounye a menm. Ahora mismo. Ou kapab. Tú puedes. Ou kapab. Tú puedes. Mande papa yon bagay. Pedir a tu padre algo. Jis kounye a l ka fè l pou ou. Hasta ahora tu padre lo puede hacer. Gad moun ki bò kote w la ankò, di l li pa janm twò ta. Mira la persona que está a tu lado, dile, nunca es tarde. Jouk kounye a ou ka mande yon bagay, w ap jwenn. Hasta ahora tú puedes pedir algo, tú la vas a encontrar. Fè yon ti kanpe. Ponte de pies.